Ou la ou menm. Hey! Kounya men pitit la malad, m pa konn sa pou m fè. M pa gen kòb nan men m pou m ta mennen l lopital. M pa konn sa m dwe fè. Ban m eseye rele papa l. M konnen si l ap. M pral eseye rele papa l la pou m wè sa. Li se moun li pa pran telefòn nan. Petèt mesye sa vin bay nou kòb. Men pitit la malad, m ap rele li pa vle pran apèl la. Ooh Bondye papa, men m ap rele l, yon timoun malad nan menm anndan kay m ap rele l li pa vle pran apèl la, men m pa konn sa pou m fè. M pa menm gen kòb nan menm menm pou m mennen timoun nan lopital. Ban m ba l yon apèl ankò. Men, men m sone telefòn nan pa sone ankò. Kounye a m pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m fè adwat, si pou m fè agoch. Sèl Daline ki te ka sove m la, bon m rele l m pa jwenn li. Mèsi Bondye, genlè resi antre m al ouvè pòt la. Ok. Men kisa? Koko, sa k pase w la? M gen pawòl pou m pale avè w. Ki pawòl ou gen pou pale m? Tanpri silvouplè. Kòman w ap rele m pa p salye m nan? Padon pou mwen manman. Padon kite m pase. Mami, kòman w ye? Di m non, sa w gen? Waw, bebe, di m non, sa w gen? Demen maten mwen sòti. M pa, paske m pa sòti kite w malad. Sa w gen? Epa w gen fyèv? Epi manman w lan la, menm manman w lan la chita menm la, li pa janm rele m pou l di konsa ke w malad pou li ta mennen w lopital. E ou menm fi sa, ou pa t ka mennen l lopital? Ah, pandansetan m ap sone telefòn ou, telefòn ou ap sone san repons, ou pa pran apèl la, w ap di m pa t ka rele l, si m pa t ka rele w. Èske ou pa gen kòb nan men w, ou gen kòb nan kay la, kòb la gen kòb? M gen kòb nan men m. Kòb la, kay la gen kòb, kòm ou pa gen kòb nan men w, kay la, sa k jere kay la? M kite ou kite kòb nan men m. E gen kòb ou e ak fanm ou al banboche avè l. A fanm mwen m al banboche avè l. Ou konnen w gen timoun anndan kay la, ou konnen w gen madanm anndan kay la. Konnen w ta menm nève m la, konnen w ta menm nève m la, ou timoun ou kite ou timoun la konsa, pou l ap pase mizè konsa, li malad depi maten, epi ou menm ou chita la konsa, ou pa janm mennen l lopital? Antouka m kite l avè w. Degaje w a pitit ou a. Waw. Epi man, mesye oo. Fyèv, ti pitit la boukannen konsa avè yon fyèv mesye waw. Fò m ta wè kisa m pral fè pou li. Fò m ta al mennen l lopital osinon m ta gentan rele yon moun vin tcheke l pou mwen. Waw. Kisa m ta fè la pou Dji? Kisa m ta fè la? An m wè si m ta jwenn yon moun ki ta bon vin tcheke l pou mwen. Waw. Telefòn mwen menm reflechi aw. Miss Pam, sa k ap fèt? Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Waw, mwen gen yon timoun la ki vrèman pa twò byen la. Kisa ou panse ke pou m ta fè? Kisa, èske ou panse ou kapab vin bay yon swen pou mwen la? Mwens rapid ou kapab? Men paske li vrèman, depi maten mwen pat prezan, se kounya la mwen apèn vin parèt la, mwen jwenn li vrèman pa byen ditou ditou. Fyèv la, ok, waw, waw, waw. Èske fè tout jan pou ta kapab vini pou mwen non. Waw, anben ok, esplike m konprime w epi mwen menm, kon fyèv li gen, fyèv la vrèman cho sou li anpil. Ebyen ok, esplike m konprime yo epi mwen m pral achte yo. Osinon tanben ou mèt voye yon resèt pou mwen, paske se fyèv la li gen. Fyèv la vrèman cho sou li. Mèt ekri m yon resèt epi wa voye l pou mwen, ma al achte konprime pou li. Ebyen dakò miss, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Dakò, mèsi, voye yo pou mwen. Ok. Kote moun, se sa m fè la, sa m pa resi ap fè la mèsi. Sa m ale? Bon, w ap di konsa pa janm pa gen kòb nan kay la. Tout kòb yo m kite lakay la, m kite kòb lakay la, m kite tout bagay nan kay la. E ou konnen tou tout kote kòb la ou kapab pran kòb pou sèvi avèk kòb la. Men sa pou gita al achte konprime pou bebe a fè rapid, fè rapid. Toman, toman. Fi fè rapid, fè rapid, degaje w. Chita mete kale frechè epi bebe a menm lakay la la ap mal pase ap mal bebe ap soufri epi li menm lap kale frechè deyò a. Waw. Hey. Pa souke kò w. Wi! Mezanmi! Alelouya! Mezanmi! Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen. Talè a kè m fin leve pitit pandan m chita sou yon chèz konsa, pandan ti dòmi pran m konsa. M konnen mwen se mesye yo ki pou rann yo mare m, mize m, limen m pou yo al ansanm avè m. Sa ki enterese m. Sa di m la kòman w dòmi yo mwen se yo pou yo mare m limen m. Ah, pitit m pa konnen. M pa konnen. Non, men lè ou fin fè vizyon an, kisa w fè? Èske w priye? Ou li de twa vèsè, kòman? Tèlman m sezi, m pa chonje priye ni li vèsè. E vre? Ebyen, kisa w deside fè? N ap li yon pasaj epi jis pou nou kapab priye pou Bondye ede nou pase. Sè m fò ede m priye paske jan m wè bagay sa ye la. Paske sa w konn viv nan dòmi, ou viv li nan je klè. Ou pa konprann non? Men kisa n ap fè la? Non, ede m priye. Ebyen, ok, n ap li. Nan Egzòd 14, vèsè 14, li di, Senyè a ap goumen pou nou, nou menm poze san nou. Vèsè 15 lan di, Senyè a di Moyiz, Poukisa w ap rele konsa nan zòrèy mwen? Di moun pèp Izrayèl yo pou yo leve mache. Vèsè 16 la di, Ou menm, leve baton ou lan, lonje men ou sou lanmè a, fann li de bò. Konsa, moun pèp Izrayèl yo va mache nan mitan lanmè a tankou sou tè sèk. Nou pral lapriyè Senyè a, paske nou konnen se li menm ki konn kase kòd, li menm ki konn defèt tout sa dyab rasyal vle fèt nan lavi nou. Men nou konnen se Senyè a ki gen pouvwa, se li k ap defann tout sa k te gen pou fèt. Paske lè ou viv yon bagay nan dòmi, yo gen pou yo vin parèt ou anfas ou nan je klè. Nou pral lapriyè. Dieu fort et grand, ami des malheureux, ami des indigents. Le Seigneur des Seigneurs, nou egzalte non ou pou gras ou, pou favè ou. Nan minit sa, Senyè, men n ap fè dèy dè vizyon ki pa nan plas. Men nan minit sa, Senyè, nou konnen se ou menm ki konn geri, ou menm ki konn konsole. N ap mande nan minit sa, Senyè, ou menm ki konn kase kòd, ou menm ki konn defèt tout sa dyab la gen pou l fè, tout sa, tout plan ou wè dyab la ta vle fè pou devye nan lespri nou. Men n ap mande, Senyè, avèk pouvwa ou, paske m konnen pa gen anyen ki enposib pou ou menm. Men nan minit sa, Senyè, n ap mande w pou w kapab devye tout plan baka, tout plan dyab rasyal te gen pou l te fèt sou non nou. Nan minit sa, Senyè, nou deklare dans le nom puissant de Jésus, paske pa gen anyen ki enposib pou ou menm, Jewova Jire. Paske m konnen se ou menm ki konn fè. Paske m konnen, Senyè, lè ou di yon bagay, pèsonn pa ka di non. Lè ou di wi, Senyè, pèsonn pa ka di non. Men nan minit sa, Senyè, nou konnen se ou menm ki konn kraze, ou menm ki konn fè tout sa ki bon. Nou priye w nan minit sa, nou pa priye w antanke moun ki bon, men nou priye w dans le nom précieux de Jésus qui vit, k ap renye dès maintenant et à jamais au siècle des siècles. Bondye beni w, sista. Paske nou konnen tout sa dyab la vle pou l fè sou lavi nou, dans le nom puissant de Jésus, yo tout va parèt sans effet. Sista, ala Bondye. Amen, ok, sista, toujou ede m priye. Pa gen pwoblèm. Bon, m pran ti jerizon sa yo jodi a. Hein? Oh, cheri, w ap fè travay la, wi. Ou kwè nou pa fè soti jodi a, paske. Se vre? Nou pa fè lontan. Ah, bon, nou pa gen anyen, kounye a nou kòmanse gen karaktè pou nou. Ah, ti kòb. Ti kòb n ap pale kounye a nou kòmanse fè kòb. Ah, sa bèl anpil, anpil. E kòb, wi. Mwen kontan, wi, la gen kòb. Ou konnen, lè w pa gen. Non, men sa vrèman. Men avan m te ap kache dèyè pòt la, Piga w toujou bliye kondisyon an. Ou konnen, lè gen kòb kè kontan, lè moun nan vini pou fè kè kontan wi. Se pa paske kè m ta kontan non. Men, gen pwoblèm nan sa. Gen pwoblèm wi. Menm ke m pa ta, se pa mwen ki ta vle m nan pozisyon m ye a. Men piske m ap oblije konnen. Men fò nou fè ti soti jodi a wi. Ah, ou konnen jodi dimanch li ye, konnen li. Nou al nan yon ti pwogram la, n ap fè ti soti pou nou wè kòman sa ye. Nou kòmanse gen ti kòb nan men nou, nou fò n boule kòb la. Ah wi, wi, se sa li ye. Nou pral kite talè la, nou pral soti pou nou wè kòman lari a ye. Ok. Paske nou pa janm soti menm kay nou lakay sèlman. Sa pa fin enpòtan. Fò nou soti. Talè lontan soti a. Moman an la, m pa ka santi m ka pase ni 2 jou, ni 2 jou san m pa ta wè Love non, men malgre sa, kanmenm paske anba mache travay la ke pou m pase. Ya konnen m pa ka fè tout tan sa yo, fò m ta rantre kanmenm. Lè a vrèman fè defo, men kanmenm fò m pase salye m ka pran ti tan, yon ti plezi ansanm avè l anvan m rive lakay mwen. Men mwen, mwen abiye la, ou byen bèl la. Oh, mèsi, bébé. Ah, nou pa se pwogram sa, nou prale la. Ale, madanm. Oh, bèl madanm nan pare pòt la. Kiyès sa? Kiyès? Oh, cheri, a pa ou menm, mwa. Kòman ou ye, kòman ou ye? Anfòm? Wè, jodi a la m pase nan kay la la. Oh, jodi a ou ban m sipriz. Ti mache. An mwa. Oh, kat kouzen mesye. Ah, kouzen chita. Kouzen nou la, wi, kòman ou ye? Sa ka fèt? Nou la. Ou pa anfòm? Nou la. Sa ki fè menm bare kontwòl ou non? Wè, nou la, n ap swiv konn sitiyasyon lavi a ye. E vre? N ap gade. Ok, ok. Sa byen. Men chita non. Poze. Chita, poze la. Bebe, tout, Kouzen, men, ah, pafwa, fò w ka Kouzen, fò chita pou pale. Chita non. Pwoblèm, men ou ka fè chita la, toujou konnen. E vre? Fè chita pa la, pa la, ansanm avèk kouzen mwen toujou. An fè, tande, kèk lè n ap bezwen tou konnen fò nou kapab fè ti pale menm. Pa gen pwoblèm, si w ap sòti, n ap gentan pale. Konnen fò nou ka fè ti pale. Non, m pa lwen, non, m tou pre a la. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Wi. Ya tande. Se sa, kouzen. Oh, cheri. Men mwen, men mwen. Oh, m kontan wè w, wi. Wi. Chak jou, m pa janm tande w depi w tou la, depi w tou m pa tande w fasil menm non bebe. Mwen m pa fè nèt. Se vre? M toujou mete men pou m te kapab toujou rele m souvan men. Mwen menm ki pa fè nèt, pa gen limyè, pa gen tan. Bebe, nan moman e sèl ou menm ke mwen gen wi cheri. M pa ta vle pou w brize kè m non paske ti kè m piti bebe. Sèl mwen menm ou genyen. Bon, ou pa menm ko divòse, w ap di sèl mwen menm ou genyen. Ou te divòse deja? Bebe, m poko divòse, se vre. Men pa rete kwè m di w sa pa lontan ke sa gen pou l fèt. Paske tout bagay yo gentan soumèt deja, ou konprann? E sèl filman yo poko filman sèlman. Ou konprann? Se sa k fè ke nou poko tout bagay poko fin resto. Ou konprann? Ok, m konprann. Se vre? Apre sa, kòman tout bagay ye? Ah, ou konnen, m ka byen di w, mwen vrèman pa anfòm non, paske konnen depi m ba w, paske ou konnen pi bèl plezi m, se lè m bò kote w, e plis kè kontan m tou, se lè m pase ti tan m ansanm avè w. Wi, wi, wi. M kontan sa, wi. Kisa w panse jodi a la, paske m pa ta vle ale konsa non, kisa w panse? Oh, li t ap bon vre, wi. Ou konnen ke lontan sa m pa wè w, depi yon jou m pa wè w. Paske jodi a m fè santi moman espesyal. Ayayay mesye. Ay kouman wout mwen vin deklè mesye. M fin met rad mwen, m fin benyen, madanm mwen fin met rad pou nou soti. Fè nan pwogram, gad kòman satan vini vin kraze bagay la. Ayayay. Sa vrèman ban m pwoblèm anpil anpil. Bagay sa m santi m about, m bouk ak bagay sa, m pa konn sa pou m fè ankò vrèman. M te asèpte bagay sa vre, men franchman, malgre m pa t gen kòb, si m te konnen m pa t asèpte sa. M ka konprann kòb la fè m byen se vre, men bagay la vrèman rèd pou mwen. Pou yon nèg gen madanm l ap soti, pou yon lòt vakabon vini, wout la rete ou pa fouti soti, sa vrèman di. Bagay sa difisil anpil anpil, m santi m okipe. Antouka, fò m jwenn yon solisyon pou bagay sa kanmenm yon jou. M panse sa ap fèt. Ok bebe. Gade, oh. Sa, tanmen, tanmen lèd. Ki l ap chanje w bebe? Ah, m poko konnen non, ou konnen m pa gen tan, m te vle chanje yo vre men m pa gen tan. Paske yo tanmen lèd bebe, yo tanmen lèd. Men sa w panse bebe, kòm ta pa panse a nenpòt sa fè. Nenpòt sa fè. Mwa. Ok. Oh, sa se ta ye. Oh, hey. Mete la pou mwen, kay mwen, kay mwen, menm kote m rete, kay mwen m ap peye. Pou ka pran vakabon anndan chanm kay mwen ak madanm mwen. Pou mwen la, m pa ka di se madanm mwen ye. Mezanmi, madanm, tout anndan bout kay mwen an, mezanmi, koute, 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 de kabann nan ap rele, ap monte desann, mezanmi. Ay, ay, ay. Sa vrèman ban m pwoblèm. Ni m pa ka di anyen non. Anndan kay mwen an wi, koute, koute, koute koze. Koute sa k ap pase anndan kay mwen an. Menm la m pa ka pale. Oh, mesye, fon chalè. Oh. Kounya la, an soti la, koute pa m. Chita la, wi. Ok, ok. Apre sa, di m non sa k ap fèt menm, kòman tout bagay yo ye pou ou? Bon, men nou la. Se men, ou konnen fò nou fè ti pale. Apre sa, di m non, kòman vi ap mennen pou ou, kòman ou ye avèk vi a menm? Oh, si m chita konsa ansanm avè w. Di m non, kòman vi ap bouje ansanm avè w menm? Monchè, vi a vrèman difisil pafwa paske a bon, travay nan peyi a pa fasil. Ok, ok. Se sa ki fè pa ka. Non, tande, ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen okipe w. Menm jan m ap jere kouzin ou, men m pral mete tout bagay nòmal pou ou. Donk semèn nan la ke m kwè ke m ap kapab jere w alko kanmenm. E m pral peye tout sa ke ou vle pou m ap kapab ede w jere tout bagay, ou konprann? Apre sa, menm nan moman w la, m ka ba w algo toujou pou w kapab, si w vle achte kèk bagay. Eskize kanmenm. M ba w bagay la, kèk bagay toujou. Paske m gon chèk nan semèn yo, m ap jere pou w paske nan moman w la, m ka kite sa nan men w toujou. Ou pa fatige, ou pa fatige, m ap jere tout bagay, m ap jere tout bagay. Ou konprann? Kounye malgre sa, m p ap fè w rete paske lè travay mwen vrèman, e nan lè sa yo m gen pou m tounen nan aktivite ankò fò m ale. Ok, kouzen men, n ap pale. Dakò, jere kouzin nan pou mwen, jere kouzin nan nan kay la. M ap fè tout bagay ki posib. Pwoteje l. Cheri, m prale wi baby, vin non. Ah, w ale cheri. M ale baby. Bon, m pwoteje. Cheri, m renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w. Fè anpil pwoteje m. Ok. Dakò? W ap kontinye. Non, non. Cheri, ou gen kòb? Wi, m gen yon ti monnen la. Ti kòb sa se ti monnen? Ti monnen. Pase pou nou veye kèk bagay. Vrèman men, jan bagay la vin prezante la. Sou nou vin leve kounya a. Ok, sa mwen dakò. Bon, m pa t konn si m ap gen sa tout la. Epi pou mwen chanje, m pa t konnen. An tou ka, vrèman domine m. An tou ka, vrèman banm pwoblèm paske jodi a m te deside m di m ansanm avè w cheri. Men akoz de misye vin la, ou konnen, gen de bagay nou pa ka fè, ou pral soti a vin rete, sa pa rete m byen menm. M remake sa nan ou cheri, m wè depi m tande ak ou pa kontan, depi lè lage ak ou pa kontan, men ou konnen cheri. Sitiyasyon an wi ki pèmèt sa. M ka konprann sa paske m pa gen kòb la, men misye te di m yon pakèt kòb la vre, vrèman. Nou konnen sitiyasyon lavi a, se sa nou ta vle. Men sa pa rete m byen menm. M pa kwè m ap ka gen tan pou m reponn tout bagay sa yo. Mwen konnen. Misye deja di depi jan m ta pral di misye mari m di m nan li pa bon. Bagay la pa byen nan menm. Sa w panse? Non, vrèman. Kòm li a di sa pou w kenbe, ou konnen. M ap aksepte. Ok, cheri. Ebyen, cheri, sa pa m gade sa, pa m rete m pral rantre anndan chanm nan, m pral rete rès la. Bon. Ebyen, ok, cheri, m pral deyò a kot medam yo la, m pral fè yon ti chita kote yo a. Ok. Mwen talè, m pral rete Ben, m ap vini. Pa gen pwoblèm, cheri. Janm wè dam nan vre non. Epi Bondye pou mwen men lapèn rele m. Waw. Alo? Bonswa ma chère, kòman ou ye? Mwen pa plen mal gras a Dye. Waw cheri, depi m te rankontre w la cheri, a vle di nou pa janm rankontre ankò, sa vrèman fè m tris. Di m kòman w ye menm non, anfòm? Ah ou konnen m konte m aprè sa m di w mwen ki ansanm avèk yon lafyèv. E vre? M pase yon jounen mal man. E vre? Waw men m pa m swete ou vin ou rilaks kounya wi paske jan ke m tande vokal la m pa rete kwè ou an tristès jan ke m te wè w la non. Waw cheri m tèlman panse a ou menm gade wè menm m tèlman tris m ap panse a ou menm menm dòmi m pa ka dòmi bagay sa yo e m jis menm manje m pa manje non cheri tèlman m ap panse a ou menm wi. Dòmi pa vin nan zye m bagay sa yo manje pa gou nan bouch mwen m tèlman ap panse a ou menm se bagay tèt chaje wi man. Waw Banm di w ki kote ou ye la èske li pa posib pou m te kapab rankontre w jodi an? An bò legliz katolik la anba? Ah ok, ebyen map kapab rankontre w paske mwen menm tou se nan lari m ye la epi m pozite m yon kote la, m pran yon ti poz epi tèlman w konnen ke map panse a ou menm epi m di banm fon ti kanpe la epi pou m wè si m te kapab wè w menm se pase wap pase paske w konnen m pa konn lakay ou. Ebyen ok man pa gen pwoblèm ma chérie, pa gen pwoblèm. M pral desann epi m wè si m te kapab wè w. Ta byen, pa gen pwoblèm. Ta byen chérie. Depi tann dat mesye a rele m li di m l ap vin kote m. M gen nenpòt 5 minit depi m chita la m pa janm ka wè l. Antouka m ap fè yon ti chita tann li toujou. M konnen l ap vin kote m. M ap fè yon ti chita tann li. Oh, depi tann dat m chita la m ap tann ou. Mwen anfòm. Mezanmi, cheri, Mezanmi ma chérie, pale m de ou. Ah, ou konnen m la, m poze men ou menm. Ah, ou konnen m la, sèlman depi m fin wè w la, m vrèman ap soufri pou ou. Kè m vrèman bat pou ou, ma chérie. Okontrè, lakay la m chita mwen m pa fè anyen epi m gon ti pitit ki avèk yon fyèv epi m di ban m vin fè yon ti chita la epi mesye rele w ki di m nan lari m di m ap tann ou. Mezanmi, depi m fin rankontre w la, kè m vrèman bat fò menm dòmi m pa ka dòmi non. Bagay ki pi chè menm manje m pa ka manje non ma chérie. Paske m vrèman ap panse a ou menm epi m wè yon bèl moun tankou w pou nan soufrans sa jan ke w t ap esplike m nan. Ebyen ou konnen m ap reziye nou. E m santi w vrèman, ou vrèman atire m, m pa ka di w ankò non. E vre? M pa kache di w, m damou anpil ma chérie, m damou anpil. M damou anpil. M santi w. Ou konnen m pa renmen jan de pawòl sa yo ap di nan non poutèt m te gentan pale ansanm avè w m te di m gen mari. jan de konvèsasyon sa yo, m pa. E vre, e vre ma chérie. Ou se yon bèl moun, m pa ta vle jan ke pa egzanp, mwen avè w nou gentan alye epi m pral di w bagay ki deranje w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann ret ansanm. Men eskize m wi, avan sa, pandansetan, m pa t konnen si m t ap rankontre se vre, men m pa swete w fè m wont non. Se sa m pote pou w kado ma chérie. Oh, wow! Se sou wout la m pote ansanm avè w. Mèsi anpil. M pote pou ou. Mèsi. M pa ta swete ke, m pa t swete ke m t ap rankontre w la. Dakò. Wè jan m di w la? Dakò. Mèsi anpil. Ya, dakò. M swete ke kanmenm n ap toujou pale, ma chérie. Dakò, n ap veye paske tan m pa swete di w anyen ke ou ki pou deranje w bagay. Paske malgre ou di ke ou pa renmen lè ke m ap di w pawòl, se paske ou gen mari deja. Men m santi m vrèman alèz lè ke ou ke m jere. Paske lè pa egzanp ou lwen m, kè m vrèman bat fò, men lè ou pre m konsa, sa pote m alèz anpil. Men m gen mari, men mari m pa vle pa gen mari. E yon bèl ti plas konsa, gade ou pou, imajine si w te menm ansanm avè m, yon bèl ti kote konsa, gade ou pou kò w, bon, si tankou ou te gen mari, mari w te vin ansanm avè w, ou wè sa m di w la, imajine si w ta mennaj avè m pou m avè w. Cheri m renmen w Ou renmen m tou Yeah Baby m ap fou pou ou Mezanmi s on bagay m pa ka konprann Pouki nou de ap soufri an silans. Lòt jou m bezwen piti a pou piti a kapab vin travay, piti a pa janm. Piti a la jodi a fò piti a vin travay pase m te gen yon emisyon pou m fè la, m te gen yon moun la. Depi antrejou gen yon kalite medam k ap ban m pwoblèm la, m fin fimen la, m santi m a antrejou mezanmi. Bezwen piti a pou m kapab kidnape l, m pa jwenn piti a, m pa sou dan grenn menm, menm piti a depi ranse jodi a m ap tire l. M pral rele piti a la pou l vin travay jodi. Yo piti! Kare la wòch! E m bezwen prezans nan baz la jodi a wi. Fè vit, fè vit, trè byento la m gen yon bagay m pral rekipere la menn. Jodi a m pa sou koulè m menn non menn. Sa byen. Lavi sa se. Yo piti. Sa gen la bòs. Kòman sa ye bòs la? Sak pase w konsa menn? Epa w pa vin travay, epa w pa vin travay. Lòt jou m bezwen prezans ou menn. Ou pa vin travay. Sak pase w konsa? Si w pa ka travay tou pale m. Si w pa ka travay tou pale m pase m pa kontan kaka menn. M te deja pale w. Si w pa ka travay, swa ou kanpe ou bay. Paske m bezwen prezans ou jodi a m gon travay pou m fè ou rete lakay. Non m konnen w ka pran bòs la. Men m pat la bòs la. M te gon ti pwoblèm m t al regle. Ja m te vini m t al regle. Sa byen, pa gen pwoblèm. E Mete w sou aksyon la talè la m pa sou koulè m jodi a men mete w sou aksyon. E sa fò sa w gen bòs la. M pa di w m te la m te di m gon moun jodi a nou gen pou nou kidnape moun jodi a. N ap al fè sèvis la bòs la. Mwen tan jodi a non bòs. Ou konnen bòs la m pa janm nan jwèt bòs la. Bòs mwen m poko travay w ap ban m nan mwen m poko travay w ap ban m nan. Pou kòb m ap al peye w la m poko travay w ap ban m nan. Sèvis. Ki sèvis w ap ban m voye m fè sèvis la. Gen de aksyon w sipoze fè papa gen de aksyon w sipoze fè nan baz la. Papa ap san nan baz la. Non m ap ba w sèvis bòs la. Ya ta byen pa gen pwoblèm. Pa lanmò la, m bòs la pou mwen paske m pa vle travay fè m nan. M al anba m al kot bòs la. Mwen m gon travay nan men l, li gentan gen nenpòt 2 mwa mwen l pa janm di m anyen e m bezwen misyon an fèt. Bon m rive kote l pou m konn kòman sa ye. Li pa ka di m li p ap fè misyon an. Piti, yo bòs la. Jodi a nou pa soti pou nou fè plat. Ou konn sa m di w la? Chè bòs la. Nou nan levanjil yo jodi a. Piti, nou nan levanjil jodi a nou pral avè w. Serye. Mete w sou aksyon. Bonswa. Oh, madam. Oh, madam. Oh, apa nou pa janm wè w nan baz la, sa k pase w menm? Sa k pase w, madam? Kote nou konn wè w, paske m konnen m gen nenpòt 2 mwa depi m ba nou misyon fè, mwen m pa janm wè nou pou nou di m sa k ap pase. Non, ou te gen pou w te rele nan baz la, ou pa t janm rele e ou pa te janm pote ba yo vini. Men ou konnen, m te di apre travay m ap peye, pa gen travay ki pou fèt, m poko ka bay lajan. Non madam, se pa pwoblèm kòb la nou gen isit la. Nou pa konèt moun nan. Ou gen dwa pou w adrese nou kote moun nan rete, w ap ban nou foto moun nan, epi pou nou ka fè travay ou mache. Dakò cheri, sa k fè mwen di w sa, e foto a te efase sou telefòn mwen, pa gen pwoblèm, e jodi a la m gon misyon pou m akonpli la, e demen si Dye vle n ap pran lari pou ou, n ap rele w, e n a di w sa k tonbe, pa gen pwoblèm. Non. Ou pa gen pwoblèm. Isit la, depi ou depoze pyès ou, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè tèt ou frèt, m ap rele w. M ap rele w. Mwen ta. Ok, dakò. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Men n ap wè. Ou menm sèl ki pou vin kote m wi, m pa pran lòt moun nan baz la ankò non. Ok, dakò. Ou vin ak moun ou ka pran l. Ya, Tato. Ey! Pa souke kò w. Kanmenm m pa prale. Ey, chè, ey, madanm, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mare, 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 piti, mare, mare. Mare, chè, mare. Nou t ap chèche w anlè, jodi a nou jwenn ou. Oh! Ayé mi te.